Salut tout moun, se yon plezi pou nou toujou la avèk ou. Se mwen menm Wissy. Salut salut tout moun, se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Kouzin mwen an tap fè entwo a mwen. Yeah, li toujou bezwen parèt nan videyo m yo, m jis kite l fwa sa, paske m toujou ap kouri dèyè l. Dèlma tante pral wè l. Li bezwen parèt nan videyo. Ah, li bezwen zanmi l yo wè l nan videyo m yo. Sa nan yon sans li vrèman fyè de mwen antanke kouzin mwen. Tout ti sa m fè li renmen, kòmsi li kontan lè m fè yon bagay blablabla. Li pral di zanmi l yo, li pral di zanmi l yo. Yeah, lè fi, nan ti videyo sa, mwen pa vrèman vin pale nou de cheve, jan nou wè tit lan di l lan. Se anivèsè mwen kijan sa te pase, mwen te fete anivèsè mwen 19 jen an e te gen yon pakèt bagay ki pase inatandi e mwen di konsa map sezi okazyon an pou mwen pataje ansanm avèk nou paske tout sak fèt yo mwen pat gen okenn okenn ide de yo men rezon ki fè mwen fè videyo sa tou se paske mwen menm mwen pa vrèman konn fè anyen pou anivèsè m. Kote ke mwen ka epanouyi nan anivèsè moun, prepare ti sipriz pou moun, men pou mwen, mwen pa janm renmen fè anyen, tankou jan m wè moun toujou planifye kisa yo pral fè pou fèt yo, mwen pa janm fè sa paske mwen toujou tris. Nan sans mwen di sa, se paske mwen pa janm prè moun mwen konnen ki renmen m vre yo, nan sans ke fanmi m, menm mari m oubyen lè nou te renmen tou, Mwen pa janm prè l, mwen toujou ap viv relasyon a distans. Mwen gen relasyon a distans depi 2003. Se pa relasyon santimantal, men se relasyon tankou familyal. Mwen te grandi nan yon pansyon, menm si m al lakay mwen le weekend, men m te toujou a distans avèk fanmi m yo, toujou, toujou. Men nan lekòl pansyon an, mwen te konn relache an me, le pli souvan, men mwen toujou al pase vakans yon kote, kay yon fanmi, yon bagay kèlkonk, lè mwen vin kite lekòl lan, mwen vin nan inivèsite, nan epòk anivèsè mwen tou, mwen toujou toujou gen lekòl, epi jan m di nou an, 2003, 2019, sa fè yon long tan distans, tankou mwen toujou yon kote ki pa ansanm avèk fanmi m yo. Sa vin rann ke depi anivèsè mwen, mwen toujou yon ti jan tris, m pa vrèman fete, manman m pa la, mari m pa la, bagay sa yo, dèfwa mwen viv pou kont mwen, mwen konn ap viv pou kont mwen, m jis al lekòl, m vini epi se tou, m pa fè anyen kòmsi de serye. A tèl pwen, kouzin mwen an, m te fè l yon sipriz epi l ap di, oh lè anivèsè w m ap pran w bagay sa yo, m di, ah ou pa bezwen al fè okenn egzijans, mwen konnen nou se etidyan, bagay sa yo, m jis toujou cool pou anivèsè m, men me se toujou plezi pa m pou mwen kòmsi fè moun kòmsi sipriz nan anivèsè yo, men pou mwen, mwen toujou pran sa cool. Tou mwen te toujou reve, se te pase anivèsè mwen avèk mari mwen. Tout lè nou te renmen, m te toujou reve pase anivèsè m avè l. Ya, tou m pa janm pase anivèsè li avèk li, paske nou toujou nan yon peyi diferan. 4 è di maten, e li ekri m, li mande m si m gentan dòmi, paske vè 10 è, li te ekri m, li di m li pral okipe nan travay li an akoz ke bòs li, blablabla, yo rele li pou yon reyinyon. Sètadi, menm si m te ka santi l t ap vini, men imajine nou 10 è di swa, minui, m wè moun nan pa vini tou. Kòmsi m pa ta pral janm panse a anyen. Epi, vrèman, lè l retcheke sou mwen, li di, si w pa gentan dòmi, m ap tcheke sou ou ankò. Epi, vrèman vre, lè m pantan a 4 è di maten, li tèlman fè cho, m Kounye a li mande m, ou dòmi? Mwen di l non, m ap eseye dòmi paske li vrèman fè cho. Epi m fè yon ti kouche, m ale pou m ekri l pou m di l m ap depoze telefòn nan paske li vrèman fè cho. Epi m santi pòt chanm mwen an ouvè, lè m voye je m, mwen wè se li! Mwen te tèlman sezi, mwen tèlman sezi, m kouri kouche sou kabann nan, m kouvri tout tèt mwen a zòrye, m tèlman m sezi. Mwen kòmsi, e dòmi m ta pral dòmi, à vrai dire. Tèt mwen te mare, trese ti très, natirèlman, jan m konn fè leswa. Epi kòmsi e pa yon pare pou te resevwa yon moun espesyal konsa, men nou abitye a lòt, sa pa t fè anyen. Li te ban m yon gwo akolad, li kouri, li kenbe m, li di m, anhan, m fè w sezi, blablabla. Se te vrèman kòmsi emosyonèl, emosyonèl. Antouka, mwen te vrèman apresye, men kouzin mwen an te konnen. Kouzin mwen an te konnen l ap vini paske kouzin mwen an ka louvè e pòt prensipal lan pou li, pòt ki pou antre nan lasal, salon, jiskaske li rive nan chanm mwen. Pou mwen, sa te vrèman sifi. Oke, sa te sifi, men yo te gen lòt bagay ankò yo te sere pou mwen ke mwen pa t konnen. Li menm ansanm avèk kouzin mwen epi zanmi m, kèk zanmi m tou, yo te planifye yon fèt sipriz pou mwen. M pa t, jan mwen di nou an, m pa t konnen, sètadi m pa gen prèske okenn videyo pou m ta pataje ansanm avèk nou, pou nou wè kèk ti preparasyon, m pa t konnen sa. Apre tou lòt bagay, li te tou vin a mayo. Pandan m ap soti nan douch lan, m wè mayo sou kabann nan. Ah! M te sezi ankò. Answit, li te tou ban mwen yon rezèvasyon pou nou t ale nan resort. Lòt sezisman m te fè ankò. Kòmsi tout sa yo mwen vrèman apresye e se youn nan rezon ki fè m fè videyo a. Menm si yon jou mwen pa ta la ankò oubyen tou yon jou lè mwen ta vin granmoun, mwen ka toujou gen souvni sa a. Souvni sa a ka toujou rete yon kote ke m te pataje ansanm avèk lòt moun. Paske sa te vrèman, vrèman di anpil pou mwen, kòmsi pou wè ou jis yon pakèt moun ap panse avè w, kouzin mwen an espesyalman, mwen vrèman renmen l epi sa l fè yo tou vrèman touche m, avèk kèk zanmi mwen pa menm genyen pou anpil ane, yo te vrèman envesti tan yo. Mwen se yon moun ki tèlman senp nan sans cool, m pa tèlman kòmsi demande, nenpòt ti sa yon moun ban mwen li vle di anpil anpil pou mwen, esansyèl se jès lan. Kòmsi m pa t espere pou m te gen gwo gwo zanmi ki pou te vini ban m yon kle machin, oubyen kle kay, sesi sela, sa yo pa vrèman enpòtan pou mwen. Se kòmsi li mèt yon grenn sirèt yon moun fè m kado, li vrèman vle di anpil pou mwen. Premye kado mwen te resevwa, se yon kado de yon ti zanmi mwen. Yon kado nan yon package konsa. Ya. Ladan li, tas lan te nan yon bwat, malerezman mwen te retire bwat lan. Li te mete foto mwen. Ya, li te mete foto mwen nan tas la. Epi la, li ekri Happy birthday Wissy. Sa se yon ti zanmi m ki rele Judith. Mèsi anpil Judith, ou vrèman konte pou mwen. Sa te vrèman fè m plezi. Answit, li te fè mwen, answit, li te fè m kado tou yon bèl bous. Ok? Ya, yon bèl bous. Mwen poko itilize li. Dezyèm kado mwen te resevwa se kouzin mwen ki te fè m kado yon bèl mayo. Ya, ki genyen. Ya, yon bèl mayo ki sanble ansanm avèk tas lan. Paske apre sa, lòt kado mwen te resevwa, apa de mayo, jan mwen di nou avèk biyè resort lan, se te kado mari mwen yo, ki te vini nan yon package konsa. Trè senp. Ya, konsa. Ladan li, mwen te jwenn yon bèl goblè ki genyen foto nou toulède. Li rele mwen mom. Li rele mwen mom wi isi. Manmi li, paske li toujou ap rele m manmi vre. Lè fèt dè mè, li toujou di m bòn fèt. Li toujou konsidere m kòm dezyèm manman l. Ya, avèk tou li make la a. I love you. Ya, se yon trè bèl goblè. Apre sa tou, li te fè mwen kado yon bèl bous ki vini nan yon bwat konsa. Ki vini nan yon bwat konsa. Ki genyen foto nou ladan. Yeah. Pou mwen pote telefòn, ti kòb mwen. Sa mwen renmen ladan yo, se paske ou wè se bagay ki pran tan pou yo fèt, tankou goblè a, li gen foto nou, tankou yo pèsonalize. Bous lan tou, li gen foto nou. Sa vle di moun nan panse avè w nan yon sans pou l fè yon bagay kòmsi ou wè li pran tan pou ou pou fè sa, pou fè sa pou ou egzakteman. Li te fè mwen kado tou yon pè zanno. M pa konn si nou ka byen wè li. Ya, yo gen ti dyaman ble. Se yon bèl bouk dorèy. Ya. Answit, li te fè mwen kado tou yon spray Victoria's Secret ak tout yon krèm. Li ale Ayiti, li ale ak krèm nan. Tèlman krèm nan santi bon pou l pran sant mwen. Li vrèman renmen krèm nan. Mwen pa gen krèm nan la pou mwen montre nou. Men spray lan tou, spray lan vrèman santi bon. Li fè mwen kado tou yon kat. Te make "Happy birthday to a beautiful person." Answit, lòt kado mwen te jwenn de la part de yon ti zanmi mwen ki se dominikèn, ki nan menm legliz ansanm avèk mwen, se yon pè bouk dorèy. Prèske tout moun konnen m renmen zanno. Yon pè bouk dorèy. Gracias, Cindy. Gracias. Nan ti valiz sa, mwen te resevwa tou 3 bèl ti tas. Ya, ou ka pran ti kafe ou, ti lèt ou, nenpòt ti bagay byen lejè, ti te, tou sa ladan yo. Mwen vrèman te renmen ti kado yo. Ok, mèsi Jill, mèsi chak grenn moun ki te kontribye, chak moun ki te vini nan ti anivèsè sa. Si w ap gade videyo sa, mwen te vrèman apresye tan ou, efò ou te fè pou mwen. Mèsi a nou menm tou sou YouTube, sou Facebook. Mati te fè yon pòs, te gen anpil moun ki te di mwen joyeux anniversaire. Mèsi anpil anpil pou sa. E gen moun tou ki ekri mwen prive. Ya, sa vle di anpil pou mwen. Mèsi enfiniman pou chak grenn moun ki te kontribye pou fè mwen pase yon bèl bèl ti moman. Kite yon ti videyo resort lan pou nou gade kèk bagay, kijan mwen te defoule mwen, kijan mwen te enjoy e kijan sa te ye. Menm si m pa pran tout bagay, men mwen pran kèk ti bagay mwen te fè, mwen pataje ansanm avèk nou. Solèy la kòmanse prale, mwen pa ka pran tan ankò, paske sinon mwen pral pale avèk nou nan fè nwa. Nou ka wè li kòmanse fè nwa. Ok, yeah, bye bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo.